Mennaj sa m tande w ap pale m de li la, m pa renmen misye pou ou, misye pa ka ofri w anyen. Se vre kounye a li pa ka ofri m anyen, men ou pa konnen nan demen se sa l ap ye, kijan l ap ka ede nou, ou pa ka jije li sou aparans li. Ban m di w yon bagay, èske w pa wè m ap rantre ta? M ap rantre ta, se vre, men m pa konn sa w ap regle avè bòs ou a. Ou konn sa m ap regle? Ou konnen m renmen manzè anpil, manzè ou konnen nan sans jan m renmen manzè a, manzè domine m anpil menn. Sa vle di men manzè vin ap esplike m seri de bagay men non frè men m poko konn frè a non. Sa vle di manzè vin ap esplike m de bagay de frè a, frè a se yon bòs li vle boule, sa vle di li pa vle m, li ap ba manzè kou. Èske se manzè ki di w sa? Èske frè a fè w menaj deja? Monchè, frè a se manzè k ap di m. Non, m pa konn sa w regle. Ou pa toujou wè lè m rantre la m toujou vin ak yon bagay, m toujou vin ak kòb. Sa vle di ou pran kòb nan men bòs ou a, jisteman pou m ka renmen avè l. E pa vann m vann. Ay di moun ki ka bay la, èvè jan avè l w ap ye. Menm lè li ka bay, dè di bòs ou a m pa renmen l. Monchè, m poko konn frè a, se manzè k ap di m. Ou konprann non? Men nan sans manzè ap di m nan, m vin wè gen yon pa de verite menn. Sa vle di manzè pa t konn konsa avè m. Manzè apre, m pa konn, m pa konn, m pa konn manzè pale m de yon bòs, m pa konn ki bòs, se te bòs mason, ki sa li te ye a menn, men sètènman. Enben, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay, nan stil, nan jan peyi sa ap dewoule sa. Mwen se yon konsèy m ap ba w. Nan jan peyi ap dewoule a, si sè w la di kon si sè a di frè a sa kon bòs l ap travay. Ou konprann sa m di w la wi? Si se pa yon depite, si se pa yon majistra, enben se yon bòs, se yon chèf gang. Paske jan peyi sa ye a, mafya m pa lo, m pa lo. Kòmanse nève m wi sè menn. Bon frè se te nan dyab ti gason fè lajan sa. Ou pa bezwen konn bagay sa menn. Dayè se te nan dyab e mwen k ap mouri. Bon freo, kit li gen lajan nan dyab, kit li pat gen lajan nan dyab, m pa renmen epi m deplase mwen. W ap avè l jan w vle a an men. Men ou konnen, m konprann nou, m konprann ase ou ban m anpil konsèy ase nou zanmi lontan, men sèl sa, sa enkyete lè manzè ap pale m jan nou te ye lontan, men. Yow m konnen sa mafya, m konnen sa byen, m konnen lè yon nèg renmen yon fanm, lè yon fanm renmen yon nèg, sa domine w anpil. Men yon sèl bagay m ap di w gason an, ban m di w yon bagay. Mwen te m alèz la men. Nou zanmi lontan. Se sa menm. Yow m pa vle pèdi w non papa. M pa vle pèdi w. Yow m ap di w yon bagay, menm si lavi a vini nan 4 fas, se pou pare kout pwen pou pare lavi a. Ou sa m di w la wi? Bon ou konnen pou manzè pa gen sa m pap fè. M konnen sa, m konnen sa. Men, yon fason fò w byen mete kontwòl pou wè si manzè ka fè sakrifis pou ou, se pa sèl ou pou ka fè sakrifis pou li. Non m pa janm. Ou konnen se nan lari gen de pafwa nou pale. Men lontan nou te pi alèz men kounye a manzè nou pa ka si nou pa pale nan telefòn pou swa pi vin fon. Kounye a nan sere, nan sere. Nan sere a se frè ap bay pwoblèm anpil. Menm men frè a levan wè manzè e sa fè m mal. Bon ou konnen m renmen manzè. Ti Jenny an toujou ap pale m de li a wi. Wi se manzè menm. Ap toujou di w. Yo, banm di w yon bagay. Kisa w di la? Non pa vle ale la byen tande. Avè m ap fè byen bagay sa yo. Monchè, se pa konprann m pa konprann sa w di a non men jan w esplike l la ka grav. Se sa menm, sa men sa k vin tiye m la ankò plis nan bagay sa yo. Se jan manzè esplike m lan, li di m frè l la konn antre ak zam, li pa vle pou yon bagay rive m tou, plis jan m te konn pale ansanm avè l la, li vin pa pale konsa menm. Sa vle di, menm ke manzè avè m ap pale nan sere epi y ap veye bagay sa yo, li di li pa vle pou yon malè ta rive m, pou frè a ta fè yon bagay. Akòz de frè a? Yes, paske li pa konn rantre ak zam menm. Zam anndan. Sa vle di sa yo vin enkyete pou mwen menm. Mwen konnen nan lavi a menn, nèg pa konn anyen pou ou ba yo menm yon ti kouto m pa gen, m pa posede, m pa ta va di w, ou konprann? Yo ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Depi madanm ou di konsa ke espesyalman frè a konn ap kenbe zam, konn ap rantre zam ak zam anndan. Li plis di w sa ke yon bòs l ap travay. Nèg sa yo se lame yo konn gen nan dèyè yo. Se sa ki vin enkyete m nan. Ou konn sa m di w la wi? Monchè, ban m di w yon bagay byen. M pa swete w kontinye, paske sa k fè m di w sa, li ka nan lè nèg yo ap atake w la, se lè sa m pa la pou m te ka ba w yon kout èd. Men nan ka sa, kisa w vle m fè? Nan ka sa, men sa pou w fè, men sa pou w fè, men sa pou w fè. ap mete kontwòl sou frè a. Paske ou poko wè frè, ou poko abitye avè l, ou poko rekonèt li. Se madanm ou k ap di w sa. Bat pou gen kontwòl sou frè a, pou konn ki nan ki baz frè a ye. Ou konprann m di w la wi? On sèl m pa ka jere sa menm, fè m ta gon moun la ki mete m. Monchè, m gen anpil bagay m ap fè. Bon, n ap gentan pale sou sa. N ap gentan pale sou sa. Monchè, m konprann ka w la byen. Mwen se ou m te tcheke la, m gen kèk jou m pa wè w, m vin tcheke w, m di w konsa, monchè, ke fò m vin tcheke w jodi a kanmenm. Men se sa yo k ap domine m lan. Nèg ki fò pa renmen m pa M konn sa, m konn sa. Monchè, m s on nèg ki m ba w respè anpil. M ba w respè anpil, m pa vle pèdi w, m s on nèg ki ke m renmen w anpil. Ou konprann? Mwen menm tou, monchè, ou konprann? Depi w sispèk fanm nan renmen w, mete men w nan sann chen. Pa kite kenn nèg k ap vin ba w presyon sesi sela. Men sèlman veye w. Ebyen, n ap ret an kontak, n ap plis pale de sa. Yo, kòm m gen nimewo telefòn ou, m ap rele w G. Ebyen, pa gen pwoblèm. Yo, mete kontwòl sou ou, papa. Yo, mwen m ap poze la toujou, pa konn. Pa konn, m pa vle pran lari men. Pa gen pwoblèm. Yo, m ale. Veye w nan lari a menn. Yes. Sa m fè menm? M gason, gason ret gason, m pa ka fè lach, m pa ka fè mak menm. Patnè a di m yon bon bagay la vre mesye. Lè m ta panse de sa. M al fè yon ti ratresi nan mache nan lari a epi m ta jere tout bagay nèt. Nenpòt sa ki te ka rive nan fas an lan, gason m rete madanm mwen men fanm lan, lanmò vini, m ap pran l. Sa k vini, m ap pran l.